Ou pa ka fè sa! Pase chwal la. Bonswa tout moun, bonswa entènèt, kòman nou ye? E, jodi a m vin yon nouvo video pou nou, e non maryaj m ta ale. E gen kesyon m ap poze tèt mwen, èske lè yon moun ap marye, sitou pou gason an menm, gen de kesyon yo pral poze l, Èske nèg sa k pral marye a depi nan bonè èske l pa ranje kabann li anvan oubyen tou èske gen de kesyon èske l pat konnen si yo ta pral poze l kesyon sa yo? Premye kesyon yo poze nèg la, yo mande misye èske si fi a ta vann li nan djab èske l ap asèpte? Miche reponn, li di wi. Kòman sa? Nèg la anndan yon legliz li ye? Ou kwè e manti l ap bay? Pou mwen menm se manti l ap bay. Paske si w konvèti, ou pa dwa bay legliz, ou pa gen dwa bay manti anndan legliz la. Dezyèm kesyon yo poze misye ankò. Yo mande l, Sou kabann li achte bay fi a l leve yon jou l al travay. Li ta vin jwenn yon nèg sou kabann nan k ap travèse lesyèl pa do, k ap gade ki nan yon paradi. Ou wè nèg la nan bokal sik wa ap bwè sik. Si w ap asèpte. Miche di wi. Men mesye, nou pa gen dwa ap bay manti legliz, èske w ap asèpte vre? Miche reponn, li di wi. Men ak sèl kondisyon, se pa nan bouch mwen nou pral tande l. Se pa nan bouch mwen nou pral tande l. Ann gade videyo a. Ann ale. Swiv byen. N ap wè kote misye di konsa. Gon kote, lè yo di l konsa, èske si l ta jwenn, vin jwenn nèg la sou ka, sou vant fi a, sou kabann li an, èske l ap asèpte? Lè misye di wi a, n ap wè fi a bay misye yon rega. N ap wè fi a bay miche yon rega. Gade video a byen. N ap wè kote fi a bay miche yon rega. Kòman kòmè ou genlè ap fè l vre oubyen e tansyon an nan tèt ou? Lè yo poze w kesyon an, e pa fè pou al fè l non. N ap wè fi a bay miche yon rega. Gade video a byen pou n wè kote fi a bay je l. Sa di ke fi a pa kwè miche. Fi a genlè anvi fè l, men fi a pa kwè miche. Antoulèka, ann antre nan videyo a. Ann gade videyo a pou nou wè. M pa mande w èske l ap tande si l pa vre. Si w tande l al vann ou nan dyab, w ap toujou renmen l osnon w pap toujou renmen l? Se wi ou non? W ap toujou renmen l? Di wi pito. Wi. Wi pastè. Si yon jou, pandan w sot travay, Sou kabann w achte ba Stéphanie an. Silvouplè mwen. Ou gade w jwenn yon lòt moun ap adore sou li ki ranpli. Ki kòmanse ap travèse le syèl. W ap toujou renmen Stéphanie? Amen pasteur. Li di wi wi silvouplè. Sa se li renmen, li twouve Stéphanie. Mezanmi nou tounen ankò nou wè kote e pastaz la oubyen m pa konnen jan yo rele fanm yo, m di nou sa deja, m pa konnen kòm fanm se feminen, gason se maskilen, kote li di, kote pastè a oubyen pastaz la jan yo di l la m pa konnen, e ki di miche konsa, e èske l asèpte, nou wè mezanmi, nou wè videyo a e pa nan bouch mwen nou tande l, Misye asèpte, li di wi, si fanm nan vann li nan dyab, l ap asèpte. E tou, si l ta vin bare yon nèg sou vant madanm ni, l ap asèpte. Antoulèka ti mesye, bon travay, kòm nou marye nou renmen madanm nou. Men m pa ta swete lè nou rive deyò a, se manti pou n ap bay. Antoulèka, medam yo te byen santi bon anndan legliz la, yo te byen fre anndan legliz la. E mezanmi, m p ap fè videyo a twò long epi m ap vin avèk videyo kote fi a t ap reponn kesyon pa l yo. E m ap vin a lòt videyo sa yo pou nou. E m p ap fè videyo a twò long ki fè m pa tou fè nou wè videyo kote fi a ap reponn kesyon sa yo. M ap di w mèsi a ou menm ki pral gade videyo sa a, ki pral kite yon kòmantè e k ap kite yon like pou mwen. M ap di w mèsi, mèsi e mèsi ankò. E n ap wè nan lòt videyo, m ap vin ak videyo a pou nou ankò. Bye bye.